Pwendevi m se yon senaryo ki ekri pa Ecclesiastes Selicou. Mwen konnen ak yon viganday jenn nègès melanje ak yon pakèt jenn bway. Yo tout se lenbeyen lenbeyèn. Jèn sa yo met tèt yo ansanm pou prezante kèk pwen nan vi chak pèsonaj ki sou pwojè sila. Dèfwa l trajik, dèfwa l komedi, konsa tou l konn toulède alafwa. Gen manzè Marie Rose, gen mouche Legacy, gen Big Lakwa alafwa. A, kite m prezante w vizaj pèsonaj yo ki sou pwojè sila. Manzè Marie Rose se manman Ti Klè. Big G w ap gade la se papa kidnapin. Big Lakwa w ap gade la se bò dwat papa kidnapin. Mouche sa w ap gade la rele Ougan Ti Je, li pa manje anyen ki fre. Kalin avè Elena se de kòkòday. Ti Kle se ti frè Lamizè. Mouche sa rele Bòs Claude. Legacy Foun se lewa diri. Misye se Jerry. Tèt chaje. Sa se yon ekstrè de nimewo 2 a. Ann pati pou 3. Yonn nan meyè fason w ka ede yo avanse, se pataje, like epi kòmante. Konsa, w ava gen lavi ki p ap janm fini an. Patwon, patwon! Sa gen la, mesye? Sa gen la? Mèt lage, lage isi. Sa misye fè la? Mèt lage, mèt lage. Piti an, piti sa. Desann tansyon, desann tansyon. Non, monchè, m pa konprann. Sa non, men. Sa nèg sa fin fè la konsa? Kòman misye fè antre misye anndan lakay mwen nan kòk? Misye se lakay la misye rete. Mwen te ka gentan di m sa konsa, lè fini tou si w konnen k ap travay ak ou lakay ou a, ou sipoze bay prensip, kòman fè w ban m prensip? M te ka gentan fè tèt misye la konsa. Yo se fè m pa fè tèt li paske se anndan lakay ou a m ye. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ou konnen m pa t konnen si. M resi rive. Vini m pale w piti. Chita. Gen ti kesyon m gen pou m poze w. W ap tande? M ap tande w. Gen yon mesye ki t ap back up mwen anpil. Mwen pa janm tande mesye sa. Kisa k pase? Okontrè, bon, menm mwen m pa konn kisa k rive mesye sa menm. Paske m ap chèche sou tout entènèt la, m ale sou Facebook, Instagram, nan nenpòt bagay sou rezo a, m panse m te ka jwenn li, m pa janm wè l, m pa pran nouvèl li, m pa konnen èske se mouri l mouri oubyen pati, m pa konnen, m pa janm tande misye non. Ou wè mesye sa? Ou te tèlman alèz, tout sa w bezwen, ou jwenn li, ou manje alè. Bon, lè l te la nou t ap manje alè, men kounya la, men nou tèlman grangou jodi dimanch la, nou pa konn kisa n manje. E poutèt sa m t ap reflechi anndan la, bon, si m te toujou gen kontak misye, jan n ap mal pase la, nou pa t ap mal pase konsa. Nou vrèman ap mal pase. Paske mesye di nou pa ka manje anyen. Silvouplè, ban m yon ti lè. 3 è edmi. Yon lòt fwa, n a wè ankò paske yo voye m lontan. Ou prese? Wi, m pa vle pou manman m konnen pwoblèm ansanm avè m. Yon lòt fwa ankò. Ok. Bon, e sa n pral manje la menm jodi a la menm? Sa nou bon wi. E kisa n ap fè? N ap al chèche al sou nou? Paske nou pa ka ale. M ap chita la toujou. M poko ap chanje rad mwen. Enben ok. M al desann al chanje. Tout sa pa nan lavi. Bon, mete sa yo nan chanm nan. Anpil moun jwenn y ap gaspiye, anpil moun ap soufri. Depi nan vizaje mwen toujou gen pwoblèm. E m ap kreye tout mwayen pou mwen avè nou alèz, pou m wè kòman m kapab. Se sa m fè. Bon, kòm lè a deja ta, ban m ale. Misye bòs la menm. Misye vin trese m la menm, oh, so, mwa de so menm, sa misye vin fè m la menm, eh? Bòs la, non. Je bagay la menm. Non, bòs la, non. M pa ladann. Misye pa vin pyeje w, frè m. Misye pa vin pyeje w. Ou nèg lèd konsa menm. Woy. Kèt menm. Jan nèg sa yo Ou konnen m pa tolere l. Ou konnen m pa tolere l. Non, bòs la. Ou konnen sa deja. Deja m gentan soti la, m pa fè mò deja menm. Frè m. Ok, bòs mwen, pa yon cho menm, m gaye poul mwen. Anben, degaje w fè sa w fè menm. Alèz bòs mwen. Yo, lè w wè piti a fè respè pou mwen. Ok menm. Konprann, jere tèt ou deyò a nan. Alèz, alèz bòs mwen. Merci. Patwon! Vini non, m pale w. Ah, patwon, patwon, m manke mouri la wi. Nan kisa w manke mouri a nèg? Gade mwen si m pa. Kòman m pa nèg la si w pa pran bal nèg, bon zam nèg la rale si w pran bal menm. Patwon, m pa mete l ankò non patwon, oh! Kòman w pran bal la? Kòman w pran bal? Kòman moun pran bal kounya? Gade pou wè, gade pou wè. Chita mwen, mwen chita monchè kote w pran bal la? Ou pa pran bal nèg. Si w te pran bal konsa w t ap ye? Mwen menm rete la. On zam moun nan rale anmwey pou fè pale de bal. Kòman moun pran bal? M konnen m mouri wi, m konnen m mouri. M konnen m mouri, men m pa mete l ankò patwon. Sa w te ka ak misye? M pa gen anyen ak li non. Travay m ap fè deyò a, epi i rale zam nan mwen. Bon mwen m panse m pran bal. Ebyen, pa gen pwoblèm. Lè w wè misye vin la lega, ou pa bezwen kòmsi enkyete w. Misye se zanman m, sa vle di nou. E zanmi danfans nou ye. Zanmi danfans nou ye, kòmsi nou toujou vin pou bay ti blag an nou. Lè w wè misye, ou pa bezwen enkyete w. Ah, mwen pa prete kote gen bagay cho. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ou mèt ale, se sa m t ap di w. Kote gen bagay cho mwen menm. Ou pa pran bal, ou mèt ale monchè, ou pa pran bal. Kote gen bagay cho mwen menm. Sa nèg la sa fè konsa, ou pa pran bal ou nèg. Mwen menm. Misye panse li pran bal mesye. Shit! Kot Legacy te tande sa m t ap diskite ak Castro a? Hey! Si Legacy tande m mele. M pa kwè. Nan men kòm yon mongòl nèg la ye, kote nèg sa t ap menm si w t ap pale devan nèg la, kote se bagay sa l ap sonje. M pa kwè. M pa ba tèt an pwoblèm pou sa. M pa kwè li tande. Lè vini Legacy pa moun pou sa tou. An m fè yon vire dèyè a. Franchman, ou wè desepsyon sa, li plis ke sikatris pou mwen. Pou koulè desepsyon sa yo, pou desepsyon sa medam yo fè m la, ou wè manman m pap janm di m al achte yon nan moun kredi ankò lè m fin esplike l bagay sa. Papa, oh, pitit gason, sa k ap fèt? M nan kay la jodi a wi. Pitit gason, m chita non. Bon, pa gen pwoblèm, papa. Bagay la banm pwoblèm, bagay la banm pwoblèm, bagay la banm pwoblèm, men m vini m pa ka wè. Li pa t pran esplike m jis kote l t ale. E mwen, kisa, kisa, kisa m apral fè la? Lekòl menm, lekòl, lekòl pa ka peye. M pa konnen sa pou m fè. E vrèman vre, manman m pa nan travay. Kisa m apral fè? Wi, m ap pran lari. M ap pale ansanm avè l, m ap pran lari. Li mèt se bourèt m apral pouse. Li mèt se bourèt. M ap chache yon vye bourèt pou m pouse, yon vye m chache. Mwen sere machin nan lari a, kite l vini pou m esplike l. Non, m pa bliye la. Si m jwenn yon kleng la, m rantre ladan l menn. Sèl sa m ap bezwen, sa pou m bezwen m gen l deja. Sèlman m ap chache met anwen. E pral bay pwoblèm anpil wi menn, nan game lan. Pil nèg pral anvi rekonèt mwen nan game lan. On gangan pou m chache. Pral kot a gangan Ti Je la pou l met bagay sou mwen. Sa pou fè. gason. M mouri wi. Sa w genyen pitit mwen? M gon koulè desepsyon. Monchè, si desepsyon se nan pye yo te konn pote yo, m pa t ap ka rele. Medam yo pouse m. Lè m di konsa, ou voye di, ou voye ban m yon demi gode diri, li pa menm kite m fin esplike. Ata chabon m pa gentan di. Li pran bòtèl la, li pouse m bo. Li di, o, si ou konnen pòt fè konn melanje ansanm avè pòt kach. Man, m p ap kache di w jan bagay la ye la. M santi m pa kapab. E men m ap prale konpoze. M ap oblije pran lari lematen, m ay pouse bourèt oubyen m ay siye machin. Lè apremidi, m ap voye lekòl. Sa k bay pwoblèm deyò a, fò m gen kontwòl deyò a. Ki pran tan. Antouka pitit mwen, se pa mwen ki ta vle sa. Paske m fè tout de mwayen pou m wè si m te ka retire w nan sitiyasyon w ye a. M pa kapab. Wi, m wè sa. M wè sa. W ap fè tout sa ki depan de ou pou w ay pale ansanm avè direktè a pou nou wè si l ka chanje m nan apremidi. Paske vrèman, m wè ou pa gen nan men. E m kòmanse gran timoun. M ap voye travay, m ap voye chache travay. Ok pitit mwen, lavi a di m di w tout jan. Bagay la m te chache nan men moun nan, m pa jwenn li. Wi. Wi, m wè sa. Paske depi m fèt m wè se ou menm ki dlo, se ou menm ki bè, tout bagay se ou menm ki konnen yo. M la, se tankou nou pa t gen fanmi. Nou a gen pwoblèm, ou a bezwen twò enkyete w, m a prale, m a voye chache travay la. Ebyen ok, ale pitit mwen. Wi.